Jan ke prezantatè a sot di l, mwen se Philippe Escange, mwen se manm Lakou Kannari, pou m pa di manm fondatè. Bon, vini Lakou Kannari, li dekoule de yon ansanm de jèn ki tou senpleman t ap jwe teyat paske yo renmen jwe teyat. Nou te konn fè spektak nan vil la, sitou nan lakou BTI. E nou genyen zanmi lakilti ki gen ti sounon Zaki, ki te prensipal, nou te kapab di, sipòtè ke nou te konn genyen alepòk. Men moun sa yo tou, se yon ansanm de moun ki pi aje, men ki te bay tèt yo misyon pou yo pouse kilti pi devan. Yon bon lè, apre nou te fin fè yon spektak nan lakou BTI, pandan n ap fè evalyasyon, epi gen yon moun pami nou ki di, poukisa nou pa ta striktire gwoup la pou nou vin yon twoup teyat nòmal? Epi, nan reflechi, nan reflechi, nou t ap chache yon bagay ki kreyòl, e nou t ap chache tou yon bagay ki fè panse pozitif. Se sa k fè nou te di, nou te ka rele l Kannari, nou te ka rele l Twoup Kannari, men apre ment refleksyon, nou wè nou plis ke yon twoup, men se yon lakou. Yon lakou kote ke lè w antre ladan l, w ap jwenn tout bagay. Men nou te chwazi Kannari a tou. Nou konnen nan istwa nou, oubyen nan kilti nou kòm pèp, kannari kisa li reprezante? Se yon veso oubyen yon kanistè ki toujou bay dlo pwòp e ki toujou bay dlo fre. Enben, nou menm, gwoup jèn sa yo, nou te bay tèt nou misyon tou, pandan ke n ap fè pwomosyon pou lakilti, men pou n ap vann sa ki bon, pou n ap vann sa ki pwòp anndan kominote n nan. D'où apelasyon nou Lakou Kannari. Depi fevriye 2021 jiska jounen jodi a la, nou ap fonksyone. Donk, jounen an, jodi a la nou lanse festival teyat nan Okay ki se Senn e Sof. Yon inisyativ ke nou pa pran pou kont nou, men nou pran l avèk yon lòt pi gran pase nou ki se HVE, ki pratikman gen menm laj avè m. M p ap di n ki laj mwen genyen. Men, HVE gen menm laj avè m paske nou fèt nan menm ane. Alò, m fèt, li kreye nan menm ane m fèt la. Nou mete tèt nou ansanm pou nou fè, pou nou kreye yon espas kote nou pral fè teyat jwe. Nou pral fè teyat jwe pou nou ankouraje moun yo tou, pou nou ka pèmèt aske non sèlman jenerasyon ki avan n yo, ki kòmanse pèdi, bon m p ap di pèdi feeling, men ki pa jwenn kote de preferans pou yo al pran gou, pou yo al reviv sa yo te konn viv nan jenès yo, avèk jenerasyon sa nou genyen kounye a, ki pratikman pa twò bay enpòtans avèk sa ki gen awè ak kilti sitou teyat, enben nou pran inisyativ sa menm. Nou di, se vre, nan vil Okay, nou pa genyen yon espas ki dedye a kilti, nou pa gen yon espas ki dedye a teyat, men teyat ka jwe tout kote. Depi gen moun, teyat ka jwe tout kote. Keseswa nan mache, keseswa nan legliz, keseswa nan lekòl, e keseswa nan lakou bakyad la, teyat ka jwe tout kote. Donk, sou mo sa yo, mwen ap deklare ofisyèlman festival teyat Sèn e Sof nan Okay, li ouvri. Mèsi Eskanj. Eskanj, fò nou pwofite di Guy Astrel Joseph se youn nan pilye mouvman sa a. Paske nou te travay ansanm sou Kanari Pwodiksyon e nou travay ansanm deja sou mizik. E n ap salye Guy Astrel, n ap salye Max, Jimmy Media ki la a, n ap salye Claire Daphné France, men pa majistra a, paske la se Claire Daphne France ki la, men majistra vil Okay, n ap salye l. E nou pral rann yon sèvis tou piti. Nou gen yon gwo potorik gason ki mouri dènyèman, ki se Franck Etienne. E misye te vin avèk yon mouvman teyat ki rele Spiral. Misye ekri anpil pyès de teyat, misye ekri woman. Misye se yon kokennchenn gason. E nou pa t ap ka lanse aktivite sa a san nou pa pran yon minit silans pou Franck. Men n ap pran l tou pou Josmat Augustin ki te konn jwe ansanm avèk nou nan Kreat ki mouri resamman la, nou aprann nouvèl la. Pou 2 moun sa yo, n ap fè yon ti kanpe pou n salye travèse yo. Silvouplè. John Yuki Laguerre, Youri Siksik. Omaj a Franck Etienne ak Josma Augustin. Lokal Club on the Green. Samdi 21 mas, konferans deba avèk Billy Mondésir, Joseph Jolove Lamarre, moderatris Soadji Augustin. Tèm nan se ti refleksyon sou teyat, lajenès ak politik kiltirèl nan Sid. Lokal Chanm Komès, a 4 è. Dimanch 23 mas, nan aprèmidi, Teyat Lari, Tempo Kata. Dimanch aprèmidi, Twa Pawòl, Kaliko, Lapwòpte, tèks Josilfen, mizansèn Fen Josil, gwoup Lakou Kanari, HVE, lokal Ekolojèn. Teyat nan lekòl, lendi 24, madi 25, mèkredi 26, jedi 27, vandredi 28, n ap gen teyat nan lekòl, n ap pase nan lekòl yo epi n ap ofri teyat. Mèkredi 5 è nan aprèmidi, bibliyotèk minisipal 3 zè, lekti sou sèn tèks Amos Durger, Billy Mondésir. Mikropèp, 8 è nan aswè, espektak live sou rezo. Tèks, Fen Josil, montaj, aranjman, Winchel Augustin, aktè, Siento, Rachel Bonane, Jean Médusla, Steph. Jedi 27 mas, espektak Twa Pawòl, Lakou Kanari, AJPE, Tiraillè, 5 è nan aprèmidi. 8 è nan aswè, Club on the Bay, teyat anndan Jedi Latino. Vandredi 28 mas, 5 è, lokal sal konferans delegasyon. Jacques Adler, Jean Pierre Komedyen, Taï Joseph ak Philippe Estange, mizansèn Fen Josil, asistant Soradji ak Taylor Guillaume. Samdi 29 mas, 5 è, sal konferans, ansyen baz minista, prefèt, kandida. Ankouraje nou kanmenm pou aktivite a. E nou ka di nou gen Yellow Haiti ki se yon medya an liy, li fè fotografi. E nou gen Sento Group, nou gen Solid la ki se sosyete leadership pou yon lòt Ayiti. Nou gen Rasba, Impact Corporation, Club on the Bay, nou gen Majistra Claire Daphné France, nou gen Joff Studio, Dancy Photographie et Cochan, Immaculée Salon Funéraire, Jackie Jiki Media, Radio Télé Makaya, Claraz Entreprise, G-Unique Multiservice, John Design, nou gen IPDEC, Backyard, Angie Bar Resto, Ghislaine Nerval, Phony Création e pou fini nou gen majistra. Lè n ap pale de teyat, nou pale de ou reflè sosyete a, donk ou reprezante sosyete a, ou reprezante l jan ke l ye a. Sa vle di teyat la, jan m di l la, se sosyete a li montre w, li di w men kijan sa ye, men kijan sosyete a li menm li ye. Donk se sa k fè yo di teyat se reflè sosyete a. Se tout sa ke ki ap fèt nan sosyete a ke ou repwodui sur scène. Donk mwen menm se konsa mwen ka bay ti definisyon an. Antretan, si gon lòt moun, leve men nou anlè, m ap pote l pou nou. Ok, mèsi mesye. Kiyès moun k ap fè yon ti pale? Kiyès moun? Kiyès moun ki gen yon? Ok, Telor. Se nou anvi defann yo oubyen nou anvi pale kont yo, se tout sa teyat. Dakò? Egzakteman Telor, se sa, se sa, se tout sa k ap pase, de byen ou de mal. Soradji tou, li leve men l, n ap ba Soradji di yon pawòl. Bonswa tout moun, non pa m se Soradji Augustin. Pou mwen menm, mwen kapab di teyat lan se yon sòt de terapi li ye pou mwen. Mwen pa prale nan sans laj, men m prale nan sans prive an. Paske mwen menm, depi m ap jwe teyat, mwen santi m byen, m santi konfòtab, tout pwoblèm ale. Donk, teyat fè pati de mwen, de. Sa k ap pase nan lavi an chak jou. Pa egzanp, si kounye a la yo ta di nou pou nou mete sou sèn sa k ap pase nan lavi an chak jou, li t ap difisil pou nou ta mete de moun k ap ri, de moun kè yo kontan. Paske parapò a jan sitiyasyon peyi a ye, si yo ta ba nou chak ekri yon pyès teyat, sijè yo pa t ap diferan. Jan apwòch yo te ka diferan, men sijè a pa t ap diferan parapò a sitiyasyon an. Sa vle di teyat se mete sou sèn tout sa k ap pase nan vi a e jan zanmi an sot di a, lè w ap repwodui pi gwo pwoblèm ki genyen, nou tout se aktè, men se enkonsyaman. Depi nou konsyan moun ap gade nou, depi nou pa pran fòmasyon, nou p ap jwe. Nou komedyen depi nou timoun. M ka ban nou egzanp, manman a papa yo se de veritab komedyen yo ye. E komedyen, se ou la pou w entèprete de pèsonaj. Lè yon timoun fèt, pa egzanp, si l se yon ti gason, yon fi gen dwa vin wè l, manman an kenbe timoun nan, li pale pou timoun nan. An teyat yo rele sa pwozopope. Li di Idalina, si se yon ti gason, li di Idalina, ou pa bezwen vin chèche gason la non, e m pa renmen w. M gen mennaj mwen Ezayi, e Asora di men wi. Sa se manman an k ap pale pou timoun nan, men e pa timoun nan. Sa se teyat li ye. Lè timoun yo piti yo al lekòl. Lè yo sot lekòl, yo nan espas kote ki gen lakou, yo reyini ansanm, yo di, Nou pral fè lekòl. Youn chwazi tèt li kòm pwofesè, lòt yo chwazi kòm elèv, yo chita, y ap fè repwodui sa yo te sot aprann lekòl yo. Depi yon moun ap gade yo, yo kanpe. Men lè pa gen moun k ap gade yo, se de veritab aktè k ap entèprete. Gen de timoun ki entèprete manman yo byen, ki entèprete papa yo byen. Men, e pa nan lekòl non yo piti. Sa vle di nou fèt tou komedyen. Men, se enkonsyaman. Kou n kòmanse konsyan, moun ap gade nou, nou redui. Se sa k fè ou oblije al fè pran fòmasyon daktè pou w ka jwe reyèlman. Ebyen, m pale twòp, m pral kite nou sou yon seri de sèn ki pral pase la. M pa konn kisa yo ye, m ap jis fè silans epi pou m wè kisa ki pral pase. DJ, ou pa bezwen jwe non. Pitit fi ap chanje koulè, kabann ti gason pa ka rankontre tèlman l nwè. W ap fè kous kapèt. Bon. Non, ann pale lòt pawòl pito. Apa w pa kòmanse chaplè a pa Notre Père? Ou kòmanse pa Sòm 23, L'éternel est mon berger, je ne manquerai de rien, sof lajan. Oh oh. Madichon an mal tonbe. Letènèl mele nan tout kote, san li pa nan tèt anba. Epi, ti gason, lòt semèn egzamen an pral tonbe. M ap mete w devan pou w ka ban mwen amose kale pou wè la ye isiwa. Ebyen, kòman sa pral fèt la? Bagay yo gwòg magwòg. M ap ba ou, w ap direktè, m ap nome l, l ap devanse nou. L ap toujou rete konsa. Nan lakou grann Yaya se konsa l ye wi, bagay yo gwòg magwòg, tèt anba. L'homme à la place qu'il faut a, se 11 51 07 32. Ebyen, avanse a p ap fèt konsa san ke li pa gen mwen menm. Li pa gen ou menm. Men mwen menm mwen bliye sa m ye. M pa konn sa m ye. Men ou menm ou ka konn sa w ye. W ap pi bon. Enben, pita n a rankontre pou manifestasyon an. Enben, pa bò isit, m p ap di anyen non. M ap fè kiyè pou ale, w ap fè chodyè pou ale. Nou pral kwizinon de la nourriture. De la bonne nourriture. Ebyen, bagay la toujou gwòg magwòg toujou, nou pa ko janm ka jwenn solisyon. Solisyon an, se ou menm ki pou chèf, mwen menm m ap dèyè. Men pa bliye, lè w chèf, nome ti sè m nan nan primati a, n a fè blòk pou nou ka voye èpòt la moute. Non, li pa ka konsa. Bagay la toujou gwòg magwòg. Tout solisyon egal a zewo. Ebyen, n ap reziyen nou. N ap vanse ak sa ke nou genyen pou nou ka fè pi bon, pou nou ka toujou moun nou ye a. Nan lakou grann Yaya pa t janm konsa, se te twa wòch dife. Nou tout mache menm jan pou nou ale menm jan. Nan lakou grann Yaya, bann sa ki genyen an. Ebyen, pa gen anyen non, chanjman nou bezwen. N ap avanse konsa. Mèsi. Jan poze kesyon ki mande poukisa nou rele aktivite a Sèl e Sof. Men m ta renmen konnen, ekspresyon fransèz la, kisa li di? Li di se sen, mwen menm timoun m pa konn leson nou. Se sof. Di pou m tande, o o. Ok. E yo itilize ekspresyon sa sitou lè yon moun swa aksidan, yon bagay ki te pase, li sòti nan danje epi anyen pa rive l. M gen lenpresyon tout sa k ap pase nan peyi a, e prèske konsa nou ye.